Kisa ki proxy a? Kijan pou w aktive proxy a yon fason pou w ka itilize WhatsApp san koneksyon entènèt gratis? Mwen salye chak grenn moun kap gade video sa, mwen di nou byenveni sou chanèl pa nou an Jacko News Production. Mwa pase, mwen sonje mwen te fè yon video, mwen te montre nou kòman pou nou kapab itilize WhatsApp gratis, sa vle di san done mobil, san koneksyon entènèt. Anpil moun te felisite m. Gen lòt moun ki te di li pa mache, li pa mache, genlè li pa bon, li pa mache, genlè opsyon sa li pa bon. Se paske ou pa konn kòman pou aktive yon proxy, kòman pou chèche yon proxy pou aktive proxy a pou fè travay la mache. Mwen pa t montre w kòman pou aktive proxy a. Nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou fè sa. M ap mande a chak grenn moun k ap gade videyo sa, gade l jiska lafen pou ka konnen kòman pou aktive proxy a pou kapab itilize WhatsApp gratis. Pa bliye pataje videyo a, kite yon grenn like pou di kijan travay la rive sou ou. E si w potko abòne ak chanèl la tou, voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton ki make subscribe oubyen s'abonner, peze l. Lè w fin peze l, w ap vin wè yon ti klòch, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout. Se yon fason pou lè m lage yon lòt bèl grenn videyo pou l kapab rive sou ou an premye. Ok, pou w itilize proxy a, pou kapab itilize entènèt ou gratis sou WhatsApp la, pou itilize WhatsApp ou gratis san koneksyon entènèt, mwen te bliye montre nou kòman pou nou aktive proxy a, yon proxy ki liye avèk peyi ke nou ap viv la, avèk zòn nan tou. Sa depan. Nou ale sou WhatsApp. Lè nou rive sou WhatsApp, nou ale nan 3 ti pwen an. Nou antre nan paramèt, epi nou prale nan itilizasyon e done e stokaj. Lè fin antre nan itilizasyon done stokaj, nou desann anba nèt, nou peze proxy. Lè nou rive nan proxy, si pati sa te dekoche, bouton sa te dekoche, nou koche l, nou peze l, nou koche l. Kounye a sa nou ap fè, kote ki make koneksyon anba, ou wè tout chif sa yo, se yo ou pral efase si l te genyen. Si l te gen chif ladan, w ap efase l. Si l pa genyen, kounye a la, ou bezwen konn ki kalite proxy ki lye avèk peyi ou ye a, avèk zòn ou ap viv la, nan ki peyi ou ye a, ou ale, ou al fè rechèch la, apre sa pou vin mete chif ou jwenn nan yo, la jan ou wè yo ye, chak chif ki gen pwen, chak nimewo ki gen yon pwen devan l, e ou mete yo konsa, jan ou wè l la, jan ou jwenn proxy a, ou vin mete l la konsa. W ap fè back nèt, lè nou fè back nèt, epi n ale nan sou Google, epi nou chèche proxy nan zòn kote nou ap ye a. Menm kòm se Repiblik Dominikèn mwen ye aktyèlman, m ap chèche proxy ki lye avèk Repiblik Dominikèn pou m mete. Ebyen, si m jwenn youn ki pou zòn kote m ye a egzakteman, si m mete l, l ap pi bon pou mwen. Men m ap chèche proxy pou Repiblik Dominikèn. M fè rechèch la, kòm mwen te gen ekri la, kounye a m ap m ale. La m wè Repiblik Dominikèn, sèvè proxy, mwen peze l pou m kapab wè l pi byen. Teke dwèt mwen sou li, epi rechèch la lanse. Ok. La, mwen jwenn tout proxy yo. Èske nou wè? Èske nou wè? Mwen jwenn tout proxy yo. Yo ba w rejyon, yo ba w vil, yo ba w si l anonim, yo ba w l. Konprann? Yo ba w vitès, sa k anonim yo ki pa gen vitès, e yo mete pwen entèwogasyon. Yo ba w disponib, disponiblite, yo ba w tout. Kounye a w ap chwazi yon proxy k ap pi bon pou ou, ou panse ki gen plis vitès, k ap pi bon pou ou. Chwazi yon proxy ke ou aktive proxy peyi a. Menm si w pa nan zòn nan, si w jwenn zòn pa w la egzakteman, l ap pi bon toujou. Menm si w pa nan zòn nan, men chèche yon proxy la ki avèk yon vitès siperyè, yon fason pou travay ou ka fèt pi rapid e sou WhatsApp la. Lè w fin chwazi, lè w fin jwenn proxy sa ou chwazi l, swa w kenbe l nan tèt ou, oubyen w ekri l yon kote. Ou mete l jan w wè l ye a, chak nonb avèk pwen an. Jan w wè l ye a. Men kisa w ap chwazi nan sa yo, se kote ki make adrès IP a. Se li menm ke se chif sa yo ke w pral mete. Ok, chak ranje yo se youn. W ap chwazi youn, w ap chwazi vitès li. Epi, lè w fin ekri l yon kote oubyen w kenbe l nan tèt ou, w ap fè bak. Ou fè bak, ou tounen, ou tounen sou WhatsApp. Ok, peze WhatsApp. Kounye a la, chif sa w te ekri yon kote a, oubyen w te kenbe nan tèt ou a, w ap mete l la. W ap mete chif la jan w te wè l la, w ap mete nonb yo, chif yo w te wè a, w ap mete yo la, jan w wè sa ye a la, ou menm, si pa w la te genyen chif deja, w ap efase l, ou mete sa w te jwenn nan, sa w te wè ki bon pou ou a. Lè w fin mete l egzakteman jan l ye a san erè, epi ou peze anrejistre. Nòmalman, ou gen koneksyon entènèt ou la pou itilize WhatsApp ou, menm si ou pa gen done. San done. Ok, menm si ou pa gen done, ou pa gen plan entènèt, li fini sou telefòn ou, la ou kapab itilize WhatsApp ou san pyès moun pa gen kontwòl. Moun nan kapab konnen ke ou pa gen entènèt, epi w ap itilize ti WhatsApp ou nòmal, nòmal. Mèsi ak tout moun ki t ap gade videyo a. Pa bliye pataje videyo sa pou l kapab rive sou plis moun toujou. E pa bliye kite yon grenn like, kite yon grenn abòne, e kite yon grenn kòmantè pou di kijan travay sa rive sou ou. Anpil love. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Ciao.